Bonjou, bonswa la fami! Avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bonsoir à mon ami Harry J. Bonsoir à toi Carmelite. Bonsoir à Lovely. Bonsoir à tous les fans qui sont à l'étranger, les gens qui sont en Haïti. Se yon lis wi pou m fè pou m salye tout fan mwen renmen anpil yo, tout fanatik ki renmen m yo tou. Paske m panse ke antre nou menm avèk mwen gen yon veritab fizyonman. Alò se parti pou votre émission. Emisyon sa se yon emisyon kote ke nou pral mete limyè. On n'est pas là pour critiquer. Quand il faut balancer, quand il faut équilibrer, il faut le faire. Gen yon dosye m ta kapab di ki fè zen dans la République. Dosye sexy a. E dosye sa m panse ke nou kapab ale avèk li jiskobou. Gen dosye Muscadin an tou ke nou pral evoke nan kad emisyon sa. E pi aprè y a la sœur folle. Excusez-moi si m pwononse l konsa paske moi je la considère comme quelqu'un qui est frappé par la schizophrénie. Sœur Laura. Bon m kòmanse dabò pa Muscadin. Y a un mec qui a été tué. Nèg sa, Muscadin di li touye yon moun nan vèy, li rapousib li nan echanj de tir. Bon, nèg la mòtèlman blese. Gon zam ki bò kote l. Misye tèlman pran bal la fò, ebyen ou wè zam nan li kèlke pa. Genyen yon pakèt paramèt yon nèg ta kapab evoke nan kad dosye sila. Men tou dabò, an nou tande Muscadin ki ap bay plis eksplikasyon pa rapò ak zak sa ki poze a. Nou pa tiye misye. Nan echanj de tir, misye fini pa tonbe. Ok. Sof ke li te 2 zè di maten, lè nou nan lari, n ap patwouye lari a, nou enfòme gen yon nèg ki gen zam nan men l, ki tire yon sitwayen pèzib. De la etan, nou pwogrese nan zòn nan, arive sou lè lye, yo di misye gentan pran devan, manman l chanje rad sou li, manman l retire wòb ki te sou li a, e mete sou misye, li mete yon chapo nan tèt misye. Pwogrese nan zòn nan, lè n rantre nan zòn nan, bon, e gwo kout bal nou tande k ap tire anndan. Se yon fènwa, se yon rak, se yon raje. E bon, finalman, nou fini pa antre anndan, nan echanj de tir avèk nou, misye fini pa mouri, misye tonbe. Te gon veye anlè a, mwayennan moun yo t ap trip, yo t ap enjoy yo, mwayennan, bon, misye gen zam nan men l, misye chwazi tire lòt la. E non, non misye chape m, sof ke misye ap pran swen nan lopital e Sent Terèz. Se yon sèten Robenson Léonard. M pa gen enfòmasyon sou misye, men sof ke nan zòn kote misye ye a, souvan gen tire. Souvan gen tire, toujou gen tire, yo toujou enfòme m ke anndan sa a toujou gen yon nèg ki gen zam nan men l k ap tire. Men m pa soupsone pèsonn. Se yon Taurus, selon sa kèk polisye di m, sanblerè se zam lapolis. Sanblerè, m pa ka di se zam lapolis. Men li plis sanble a zam lapolis. Pou le prezan la, kò a nan yon mòg nan vil la, de trè tou n ap remèt lameri kadav la. Bon, si l se yon jèn gason pèdi, sa e li menm a Bondye ki konnen. E li a Bondye ki konnen, sof ke nan nwit nou di tout nèg ki gen zam nan men yo, k ap tiye, k ap teworize moun, e se pou malè yo li ye. M pa konnen. Sof ke nou menm, n al tante arete misye, misye tire sou nou, finalman misye fini pa tonbe. M pa byen konnen sa l te gen avèk li, si l te yon polisye kanmenm, li t ap pare, li t ap di wi l se yon polisye, li t ap idantifye l kòm polisye, li t ap di men ki pwoblèm ke l te genyen ak nèg la. Si nou menm antanke otorite, nou debake sou nèg la, aprè zavwa li fin komèt yon fòfè, lè n parèt sou li, se bal li chwazi met sou nou, nou menm nou pa gen reyaji, nou pa gen lòt reyaksyon ke atake misye nan otè ak li a. M pa gen okenn enfòmasyon de misye, sof ke popilasyon an te enfòme m ke gen yon nèg ki tire yon moun nan zòn nan, nou debake nan zòn nan pou n konnen de quoi il s'agit, èske se yon otorite ki tire nèg la, èske se yon sitwayen pezib, nou al tante arete misye, misye gen zam nan men l, bon, yo fin, misye tire sou nou, misye tire sou nou, popilasyon an temwen, e anpil kout bal t ap pede nan zòn nan, se misye ki t ap pede tire, finalman misye fini pa tonbe. Nip lan ap rete yon simtyè pou nèg yo. M ap kontinye pa dòmi pou popilasyon an ka toujou dòmi anpè. Donk tout nèg ki gen zam, ki se bandi, ki se asasen, ki vin nan Nip, ki panse yo ka teworize popilasyon an, ki panse yo ka fè kidnapin, ki panse yo ka vin mete baz ou la, e w ap mouri. M di l e m kanpe dèyè l. Ane a, di moun yo vin nan Nip, vin trip, vin enjoy, vin relax yo, 24, 31 desanm, komisè Muscadin ap nan lari ak tout ekip li, 24 sou 24. Donk, n ap kontinye pa dòmi. Wi, m akonpanye yo. Okontrè, tout ponp nan Nip prèske gen dizèl. Majorite ponp nan Nip sanse gen dizèl e se gazolin nan ki plizoumwen ra. Aktyèlman la, se dizèl e gazolin k ap bay nan ponp Ti Rivyè la. E demen, m kwè Sasou ap bay gazolin. Donk, nou gen 2 ponp aktyèlman la k ap bay gaz. Si c'est un bandit, c'est bien. Paske mwen m toujou di sa. Bandi bay anpil pwoblèm dans la République. Men tande byen, si se yon pezib sitwayen sa rive, paske tande sa m ap di nou an, lapolis ki lapolis li konn fè erè. Kant lapolis fè erè, On appelle ça bavure policière. Sa kapab rive un homme à l'instar de Muscadin ki antre nan sa n ta kapab rele yon pouse par le fait que li gen yon notoryete, li chache konstwi yon notoryete. Je sais pas si se pozitiv ou negativ, men de toutes les manières, kèlkeswa zak Muscadin ta poze la a, se yon bon zak pou tout moun ki renmen l. Écoutez, vous qui êtes de paisibles citoyens, pandan w ap pase nan Nip, ebyen si ide Muscadin monte nan tèt li pou l di, ekoute nèg sa m pral desann li paske mwen m wè l sanble yon bandi, baw li touye w, tout moun ap di bravo. Men ekoute, se lè tout moun ap di, oh, sitwayen sa, m pa kwè sa non, kounye a nou pral rann nou kont ke se pa ditou vre. Sa m te vle atann, mwen m te vle atann ke tout zak k ap poze yo, yo poze de manyè pozitiv. Kounye a la, nèg sa ki mouri a, menm lè madanm ni pa defann li totalman sou kesyon zam nan, e sa te kapab rive ke ou touye yon moun, ou mete yon zam bò kote l. Konprann byen sa m ap di nou an, m pa la pou m detwi pèsonn, paske mwa, j'adore Muscadin. Men ekoute, si gen yon bagay ki mal pase, m kapab di li mal pase tou. E vwala! Se sa k fè nou te vini avèk vwa fi a ki li menm nan lojik k ap defann mari l, men lè w poze kesyon zam nan, ben, elle a botté en touche. Pa bandi l ye, paske ou pat nan altèkasyon avèk Robenson, Robenson pa tap tire avèw, ou pa ka rete pou di Robenson se gang li ye. E moun ki di Robenson se gang yo, Bondye bay, Bondye pran. Ke non Letènèl beni! Si jodi a se Robenson ki tonbe, jodi a kòd la se nan ren m li ye, se nan ren fanmi Prospè, se nan ren fanmi Leonard, se nan ren fanmi Rioden li ye. Nou pa gen pwoblèm. N ap mare senti nou, n ap mare tèt nou, n ap antere Robenson. Wi l te jwenn yon zam sou li men m pa gen twòp enfòmasyon paske m pa t janm konn wè zam nan anndan kay la. M pa konn kote l te jwenn li jou swa a ki fè l te ansanm avè l, m pa konnen. Sa k te lakòz altèkasyon an, Robenson te gen yon kòb nan pòch li, l retire l, li lage l atè. Te gen yon jenòm ki kanpe bò kote l la ki bese l pran kòb la. Li di Robenson se machin nan ki voye kòb la. Robenson di l non, se kòb li l ye. Alò te gen yon jwèt ki t ap jwe? Non, pa t gen jwèt ki t ap jwe. Se bò lari a yo te kanpe. Selon sa ki rapòte paske m pa t sou plas. N ap mande jistis menm lè n konnen n p ap jwenn. M ap pale antanke madan Robenson paske m t ap viv ansanm avè l. Landy Vilson. Pitit Miragwàn. Robenson fè elvaj. Li gen poulaye, li fè jaden. Aktyèlman la nou gen poulaye, nou gen poul nan poulaye a anndan la. Si nou vle n ka toujou al filme, al gade pou n wè. Kòm yo di l pa konn fè anyen. Men jaden an anba la, kòm yo di l pa janm konn fè anyen. Si l pa t konn fè anyen, kòman l t ap fè antreteni tèt li? Kòman l t ap fè manje? Kòman l t ap fè okipe fwaye l? Sekans Robenson, atestasyon. Donk se yon jèn ki soutni deja? Wi. Li fèk li fèk depoze dosye l nan bawo Miragwàn nan. Li pral depoze dosye l alò paske li fèk sele ale kay notè fè tout bagay. Ok. Donk si n ap gade la, tèm memwa a se détention préventive prolongée. Une étude juridico-structurelle d'une vingtaine de détenus incarcérés dans la prison civile de Hinche. Ok. Donk pa rapò avèk sa komisè la ap di a, se. Se fo! Ann al nan poulaye a. Alò sa se te biznis poulaye menm. Robinson Leonard? Alò zanmi entènot. Robinson Leonard te lekòl kay Jean. Robinson Leonard te lekòl nan lise Jacques Prévert. Robinson Leonard etidye sosyoloji, fakilte detnoloji. Robinson Leonard etidye dwa nan lekòl Nelson Mandela Dèlma. Robinson Leonard se moun ki pran anpil fòmasyon kòm teknisyen agrikòl. Se moun ki toujou ap travay latè, 2 zè di maten pa fè l pè pou l ap leve pou l al wouze jaden. Moun ki di Robinson pa t janm konn fè anyen yo. Moun ki di Robinson se gang li ye a, moun nan pi gang pase l. Robenson Léonard te konn travay. Robenson Léonard pa t konn al foure men nan afè moun. Moun ki di li se gang nan, moun nan konnen trè byen Robenson Léonard te malad. Li te gen maladi fetich. Robenson t ap travèse yon peryòd difisil. Se sa k fè l te arive ajite jan l te ajite a, malgre tout entèvansyon nou menm nou te fè bò kote pa nou, sa te vin pa t parèt posib pou n te kalme l. Men, ant li menm avèk moun nan, mwen pa t prezan pou m te di men ki sa k te pase. Men ant li menm avèk moun nan, e moun ki te prezan yo, yo konnen ki sa k te pase ki mennen a lefè ke li te ame, li te pote, li te tire sou li. Paske moun nan te eseye pran kòb li sou li, kounye a la l te defann li. Komisè Muscadin, w ap fè yon travay nan depatman anpil moun kore. Wi, nou anpeche bandi. Eske Muscadin touye yon inosan? Eske Muscadin touye yon bandi? Gen yon gwo pwen dentèwogasyon dèyè sa. Si nou menm nou kapab reflechi, ale pi lwen, eseye konprann, etidye tout paramèt yo, na va di m sa nou panse. M ap fon ti pale tou piti sou dosye sexy an paske m gon voice youn nan konsiltan chanèl lan ap analize avè m epi nou ale la. Men pa bliye ke m te toujou di nou ke fòk sexy konvenk mwen. Kounye a la gon grenn bagay ki kapab jwe pou sexy. Lè yo t ap fè, kòman yo rele sa, gèdè oubyen m pa konnen, krèy nan vilaj lan, sexy te la, se vre. Se deja yon move nòt pou sexy. Men tande byen, la fille elle a dit que Sexy pè bal. Sa te deja yon bagay ki kapab jwe de manyè pozitiv pou Sexy. Depi Manno pral tire Sexy pral lekòl. Sa vle di Sexy pè bal. Li pa vle tande kote moun ap tire. Kounye a poze tèt ou kesyon, yon nèg ki pè bal, donk li antre nan yon lojik pè bal jodi, vin kenbe gwo zam nan men l demen, kanpe sou pòs. Gon kesyon de kidnaping, kòmkwa Sexy ta a lorijin de plizyè kidnaping. M pa anvi mete mwen anfas zanmi m yo paske zanmi sa yo tèlman ap fè yon travay enòm pou la sosyete. Men mwen anvi di tou senpleman ke mon grand été, il a été tèlman enpòte paske peyi sa a, moun tèlman pase mizè ladan l, lè pa egzanp ou ta soupsone yon nèg de kriminèl, w ap lage tout kalifikatif, tout lòt kalifikatif sou do l. Men m panse ke mwen m t ap gen yon retni a la plas de TT pou m di, si yon nèg ta nan kole dèyè a bandi, èske kèlke pa li pa ta nan kidnaping tou? Èske nou pa konprann? Paske, ban m di yon bagay, si ti bonom sa a al nan Vilaj de Dye, se pou ta al fè krèy, al pran ti plezi li bagay sa yo. Epi, bagay la vin lage konsa. Mwen menm m ka kwaze a Sexy nan lari m touye l. Èske nou pa konprann? Mwen menm sèl sa m ka di Sexy, ou te ka ale anba. Ou pa t gen dwa al nan patisipe nan krèy paske on jou oubyen on lòt jou, bagay la t ap repete kanmenm. M vle ke ou vini avèk de prèv pou di ke ou pa koupab. Pou di ke ou te nan Vilaj de Dye, men sa ou te al fè. Se sèlman sa m bezwen. M pale twòp, ann kite zanmi an pale. Si nèg la, sa se analiz pa m wi, pa avoka sexy m ap fè non, e avè w m ap pale mwen menm sa se analiz pa m mwen fè ok, sa vle di si se te mwen ki te nan sitiyasyon an ok, menm lè sezisman te ka nan kò m pa egzanp wi, Men, depi m pa ta gen sezisman, m ta gen kontwòl sezisman, fòk m ta ka jere emosyon an, epi pou m pale jan w wè m pral eksplike w la la. Nèg la gen dwa pa vle di li te frekante Vilaj de Dye pou pwoteje vi li. Ou konn poutèt kisa? Paske mwen, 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 fiksasyon m se sou Teriel li ye. Teriel fè konnen ke majorite kidnapin ki fèt 2, li bay dat wi, 2 oktòb? Ou kwè e pa yon bagay konsa li te di nan bagay li a, 2 oktòb a dat? Sexy pou bokou de kidnapin sa yo ki fèt yo menn, sou moun yo. Hein? Par le fait, oh wi Sexy gen kontwòl moun sa yo paske li konn fwote avè yo, li konn sesi, li konn se lòt bò. Hey, lè w fè yon bagay konsa menn, lè w di yon bagay konsa baz, si w konnen ke sa w di a li pa verite ou fè l. La, ou panse kòmsi nenpòt kote yo jwenn Sexy, Sexy pa sijè a lanmò? Hum, ou pa fè analiz sa tou? Èske w pa fè analiz sa tou? Ke Sexy sijè a lanmò la, nenpòt kote a, selon, selon kote yo kwaze avè l la, selon, selon, selon gwoup de moun ki kwaze avè l la menn. Ah monchè baz. Se nan kontèks sa a wi mwen, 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 m ap pale. Ok, kòm m pa t, m pa t janm detaye tout bagay yo ba ou, men, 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 men m ba w ti rès detay la. Èske w konn sa m vle di w? Ki fè m panse misye gen dwa ap evite le mo Village de Dieu. Ok, nan entèvansyon l lan. Mwen, men pou mwen e konsa wi m panse l. E si se te mwen tou, m t ap reyaji menm jan an pou m pwoteje vi m an atandan ke m ap chèche lave m si m konnen ke mwen, mwen dwat, mwen pwòp, m pa sal jan yo ap, y ap di m nan. Paske mwen menm talè a, ou wè m te kòmanse tande emisyon Morvan nan ki te monte aprè, aprè, aprè sòti Sexy a, menm Morvan ap di w ke ok li pa li li pa li pa gen enfòmasyon ke misye nan gang, ke misye sesi, ke misye fè kidnapin, men l konnen misye te nan vilaj, misye sesi, misye sela, e menm jan m ap di w nenpòt nèg ka nan vilaj paske pi fò atis yo nèg yo desann nan vilaj. Pi fò DJ al jwe nan vilaj pou nèg yo, pou anivèsè nèg yo, pou anivèsè fanm nèg yo, pou nenpòt pwogram nèg yo ap fè anndan an. Moun ki konnen tou konnen, moun ki pa konnen tou pa konnen. Ou konprann sa m vle di w? Men poukisa yo pa mete yo deyò? Lòt moun sa yo. Ou konprann? Si Arab yo ap bay enfòmasyon, ke yo bay enfòmasyon sou tout moun. Ou konprann? Poukisa tou lè pil gwo nèg yo ap antre anndan yo, ap al tou yo, al bay zam, al, al pase konsiy, al fè reyinyon, al pot bal anndan? Poukisa yo pa bay yo tou? Morvan Ateriel, yo pa gen enfòmasyon sa yo, poukisa yo pa bay yo? Paske anpil ladan nèg sa yo se bòs yo. Yo pa ka kraze bòs yo. Paske pandan y ap, pandan y ap, y ap sal moun sou rezo sosyo a pou yo fè kòb, yo gen bòs tou. Ok, yo gen bòs tou k ap finansye yo. Èske w konprann sa m vle di w? Yo gen bòs k ap finansye yo. Ou konprann? Enben, poukisa yo pa, yo pa ba yo tou? Ou konprann? Mwen menm si y ap fè yon bagay ke yo fè l. Ou konprann? Menm jan Sexy, n ap kalonnen Sexy a, kalonnen Martelly, kalonnen Gracia, kalonnen Ariel, kalonnen André Michel, kalonnen.